Alors messieurs bonjour bonsoir bonjour bonsoir pour toutes fanatique et toutes auditeurs auditrice qui brachent radio par les Haïti la voix du peuple salutations par nous spéciale qui papa bon dieu bénit nous tous. nous saluons toutes fanatique qui est internationale là nous s'adie fanatique qui est le pays d'Haïti qui brachent radio par les Haïti bon dieu bénit nous on allez et papa il s'est très bien et spécialement ou même qui dans Wana Met qui a passé misère pour nous faire canal là il y a un complot qui monte là il y a un complot qui est bien déterminé Côté un groupe dans le gouvernement fatra le gouvernement gang ariel enria a marché, chita parler avec dominicain non prétexte pour ouvrir ouvrir frontière pour des pays peuvent continuer faire échange commerce mais mou moun nan wa la met ça nous pas à jouer qui est ce moun qui camper des désordre ça qu'a fait là qui chita parler avec dominicain qui est qui est gros volé à ça haïtien qui camper des bagages ça Paske nou i ven nou moun moun la zamim, nou si voze kampe sou desisyon nou. E pepla, sou si konen, yon moun, yon vole, nou aprele sa moun, nou, se bandi, bandi, kriminel, ki nan gouverman, asasen a riyalan riyan. Si nou konen, yon pral chita, pale sou nan nou, si nou kapabjwen nou kote yo e, ba yo bo akale nou fini. Ase, sak fet la la kote Dominiki, anva yi fontise nou, ya ban nou presyon. Puis les territoires, nous, ça sont des ça Ils ont nous. Eh bien, dans quelle question est chita parler avec Dominicain Dominicains, nous reunion, ça fait, là. Où est la réunion faite Pas grand chose Ils ont quitté la réunion pour faire des médias. Ils dit qu'ils ne nous, pas y aller. ne pouvaient pas y aller, ils ont mis nous. Ils grand monde, sur nous. Mette grand monde sur nous pour nous chercher à ça les bandissards chita parler avec Dominicain pays à pays par nous liés, c'est nous qui pouvons prendre destin nous-mêmes. C'est nous qui pouvons prendre destin nous-mêmes, mais pas ici. Dominique est Dominicains, nous bataille, Dominique pas amis nous. Dominique des poisons dans pays d'Haïti. Dans moment on a parlé là, côté en pile moun, à fin par rapport avec marchandises dominicaines, côté on pile des Haïtiens sans coucha, passé en bambai, beauté poison des poisons qui sont en République dominicaine pour te banner. Et mettez grand sur nous pour nous comprendre bien, pour nous connaître. Nek ça ou au calci tabala avec Dominique pour nous ba au bois Et ça va nous faire. Mettez le bois cali sur le bois cali. OK? Et tu as le télé-stop, s'il te plaît, des détails par rapport à ce que nous avons fait. Il y a compte qui réalisé entre l'autorité dominicaine et autorité haïtienne, sous crise qui a brassé pays d'Haïti. Pour une fois, l'autorité, par contre, si c'est bluff, mais au Québec, c'est ak Dominicains... yo. Yo mande pou Dominike retrakte sou tout desisyon unilateral ke l pren yo. Sinon, fontya yo apre ete feme. E se apre an konti la, ou e mate, ne yo fe provokasyon sa. E si ajanbe sap yo, ne yo pa gen metrizi yo, tab gen yon kriz tab gon bide san jodi an an wananet. Fou ki sa? Bon m fèm tèm dè an ti bagay. Gè an pil ko zè kap pale. Wè man ke nek de sap yo mèm zan yo pagè nan mè yo? <laughs> Ayo tri san pil. Wè man ke mèm zan nè yo pagè nan mè yo? Bon. Ou ka sol man imagine. Fou ajan de sap yo deside afronte l'armè dominikèn Ki kampe devan lak tout kalite zam sa. Yo tout koule, cool, tout kalite ki dame yo. E jodi ya, neg yo pa solman kembe zam pou kembe. Yo pou ete zam yo sou akbe sap yo. Yo pou ete zam yo sou tout aisyen ka travay sou kanal ta. Pou ki sa sa rive? Paske soldat dominike yo deside... ki te teritwa pa yo pou yo vin avanse sou teritwa haisyen. Aje de sap yo pa kontan, yo egzije pou neg yo deplase e yo pwente zam yo sou aje de sap yo. Gen pil haisyen lout bo ak fache, gen moun tou ki profite a fe agitasyon. E si Monsie Bessap yo pat kontrole sitwasyon, yo pat metrize sa ya fè an, tap gon ben 200 jodi an, sou foti an an wan amet. E se si, sa e sa fè an, msou di an kor talè an, nou nou doè prouden pou yo evite provokasyon. Paske gen yi de zayisyen, malgre gon kalm ki rotounè, Soldat Dominike ou wetounen nan teritro apay yo, gen yon goup aisyen ki al tenten pou tire ou sou yo. E sa te fe, komite a te oblige fe apel a komisyen polis lan pou te voye an seri de ajan, polisye, pou ale justeman verifiye sra part de la. Paske situasyon te paret komplikey. Bon m gade si m da fèm tèr de ou ekstrè, nan reaksyon kek a isyè, 21è syèkl, m bonèk ki kwek li mèm ligon bol nan mel, bol la ka epanyele de bal. M pa opinè sou sa, Adela. zafè religyon, zafè fwa moun, m pa komante. Seben dan, m ka solman di nou, an evite... On sèk de demagogi. Paske jodi ya le moun ap evolye. Tan l ap evolye nan men nou. Gon sèk de detay loske nap fè yo. Ebe le moun de ti ap gade. Si nou bak akriye, kè n'ba fè grimas. Mba ignorè an yè nan fwa moun. Men si n'estime ke sa n'ap fè on sèk de demagogi se grimas. Kè n'ba fè yo. An mâche avèk teknologi la syans. pou nou ale nan nivou ke nou bezwen ale. Fristre, ki panike, d'ayor, non solman wap gade solda dominiken ki envayi teritroi, nan yon zam pointe, wou maken ke goun bagay pou nou gade la, se ne agadi toujou ap fede basou sa, li importan pou yon ta renforse be sap, goun pa ket jwen, nan pe yate ka uti la republik. Goun bagay pou nou tire la, ajan de sap yo wap agan yon name yo la, Gade negyo ki kampe. Gade vale soldat dominike ki kampe an fas ajanbe sapyo. Yo pa fe lache. Yo pa kou riklase kite sa. Mal genek, gomba ga importan la pou n tiré. We ajanbe sapyo, ne pot, pase lo neg prete zamsou, ne pot bagay ka rive. Sa di ajanbe sapyo, yo pa pren an provokasyon dominike yo. Ils ont maîtrisé la situation, ils camper creusé, et yo, yo puis ils ont rien bien, sauf ils ont pas lagué, bah, you know, ils avaient regarder, mais ils ont juste tranquille, ils ont pas couru, ils ont pas paniqué. Ça, c'est un gros galut, hein, c'est un gros bagarre. Parce que dimension, pression, dominique, je dis, logiquement. Touti mè syo bè sa piote kababani krasè kouri krasè gite sa. E mwen gen impresyon, pètèp son bagay kon sa mèm, ke son lot kon ah, e, si sa mèm yo resevoa. Yo di a, an te te fon bagay pou nouè ki kote mè moun sa wabrive. E si bè ajan bè sa piote kouri, sa labra fè la un dè pedia an Republik Dominikèn. <laughs> to de vye, Si Arjen B. Sapyo te kouri, sa tapre al kembe aktualite ya nan tout medya an Republik Dominiken. Mpense ke yo katou yon fe kontrere la tou. Ke Arjen B. Sapyo avek zon yon, yon yo desi de kempe an fas l'Armen Dominiken. Sa son koum agay ki pase la tou, eh, fwa m gade pati sa a. Se yon provokasyon. Men mèsyon yon yo pa pre la provokasyon an. E yon kepe en fasse l'armè dominikèn. Malgré vanzè marè. Malgré konsek. Pè lo konè an kapeye. Nan sens ke si yon mouri la par exemple. Yon genman. Si te genfamiyo. Do ajande sap nan wana men teney de prouve ke. Se de vansè. Kriyot. Ka batay pou la patri. Kwa reme ou kwa parame ou, e son verite. Artiste là où t'es visé. C'est pas moun qui t'est artiste là où t'es visé. Artiste là t'es mal accompagné. Parce que d'ailleurs, monde qui t'a cherché artiste là, ou qui t'a une responsabilité artiste là, c'est ton certain de Pucci. Pouchy. Pouchy, monsieur, c'est un criminel, notoire que tout le monde d'elle m'a connait, Mais Haïti, c'est un pays où pas qu'à dire vérité là-dedans. D'ailleurs, qu'on a vérité, n'est-ce dit y a qu'on jeunes. Et ça te fait malheureusement, pile tes jeunes à détruit tes parce que l'on parle au bout d'y'o, mais qui côté pour mettez pied, yo? Yo pensez c'est raï ou raï, yo? T'as l'air fait musique sous, yo, sous dombou, Club, la relè. Dynasty. Tenez bien. Dynastie Club, non, ça. Qui c'est pour policier, ça. Baby. tout pile monde dénonce monsieur comme policier qui n'a mauvaise affaire. C'est monsieur qui a dirigé dynastie. D'ailleurs, Club, ça, c'est côté tout chef gang à La police par contre, ça m'a dit là? Ah, uh ah. -uh. Se bo ba yon ap pale lan. Ou e klub sa, se kote sou bezwen ou gwo chef. Se nan klub sa bo aljejil. E ote le zan. De bo bezwen ou gwo chef. Ou bezwen gen kontro alon gwo chef gang. Suveye nan klub sa wap jen ni kanmem. Ekoute la sosyete. Atis azafresh. Misyon perdu la vil. Selon tout dernyan informasyon ki partaje don yon nan mese sa konfime li Parce que lui confirmer que morceau chen li joint à terre, c'est Chen là. Monsieur perdu la ville, c'est parce que il mal accompagné. Qui est ce Monsieur qui t'a accompagné à là? C'est le Pouchy. Pouchy c'est Monsieur de gagner. Yon Club lui mène à l'autre bord, dans Delma 40 A en face 47. Écoutez la société. Gon verite ke nou bezon konè. D'ayè, gen moun ki kon ap ditete, sa ka arrive ke, avan lontan ou bien nan nèpot klub, ka gon debloza ekip ete, swa nan zon Mikano, a se gon lot espas, ki nan mkwen nan 41, ki se Mikano klub, e pi gen lot klub sa, ki nan 41, me, Club de 40 à c'est justement Pouchi qui a dirigé le club là, Les est Monsieur tellement sonné qu'il a une connexion avec policier, surtout policier d'Elma. Il y a qui pensait que monsieur son un policier. Il y a qui dit que monsieur son un ancien policier. Monsieur pas ni un ni l'autre. Son vagabond toujours est un qui m'a parlé de l'IA. Attendez bien. Monsieur pas policier. Monsieur pas ancien policier. Mais il est l'ami. L'ami de la police. <laughs> Tenez bien, monsieur pensé policier, pas policier, mais il est l'ami de la police. D'ailleurs, même si il touille le tout est la police vient arrêter, elle pour y Black bye T'as à libérer. yoé, ça veut dire dit que je ne gaspillais, c'est parce que le mal accompagné. Pushy. Misyè son aksyonè Son neg yap veye matè Midi kouswa yap veye misyè Ndou veye Debo de fè neg isi bagay Yap veyo Ewa paske misyè parle la Misyè la Klub li a fonksyonè Manajè la a fonksyonè nan klub Tout bagay a fonksyonè Sa di son neg yap suveye Yo gen wap avin pren lan de, Yo atake klub la deja Paske goun moun misyè te tuye Ta asemble son, son jen nan site soley Ta asemble se ta neg Zon waf Jeremio Ta asemble ta solda Mika Noyon ba Nou pa konen, men, se dan eksite soley, debi le sa yap vey, misye. Son okasyon ke yo pat kajwen pou yo elimine, misye. E sa te fe, si la polis, es, bo we videyo tu ekran, son videyo ka for, panse tou, oui. Wi. Travay moun sa yap fe la, se la polis siyantifik ki ta do ap fe sa, oui. Wi. Debi es kwa mdi la polis, anketes ou kler sin 12, oui. Wi. Paske son pratik negyo prentuye moun aljetel la, oui. Wi. Kler sin 12? Sa di, e pa ti joun sa yo ta vin la ap met meyo a te san proteksyon, san gan nan men yo, etyetera, etyetera. Non, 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 se pa sa don. Se la polis siyantifik ki ta do a te alap verifye, oui. Eh, aya, aya, gade on peyi, mesye. Son peyi difisil, koun yo wè se ti joun sa yo ki vin nan men yo kal chèche indis. A loske logikman, se polis siyantifik ki ta do a te alap, servis pou medsè legist ap fè. Qu'on a ces jeunes, ça a eu un cherche indice pour confirmer l'assassinat d'un jeune. Parce que le pays a difficile. Eh bien, n'ex-a qui était accompagné à Lan Pouchi, ou bien Pouchi, qui se responsable, club Poupouche n'a 40A en face. 40A face, 47. D'ailleurs, information même fait quoi, monsieur Sonner, qui t'a fait partie base 47? Tout. Monsieur Gen contrôle la Terre, ce sont des criminels notoires et des policiettes qu'on a couvri crime pour lui. Il y a des crimes, monsieur, fait la police au courant. Mais il y a des policiers sous sous qui ont couvert pour monsieur. Et même, bon, même si monsieur tu un bon, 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 jeune qui a dans le business, monsieur. A. Monsieur, il y a des, pour un bagaille, que le pas de deux Devant tout le monde, pour chier sortir, monsieur le tuer devant le business là. Tenez bien. Ça dit, monsieur, tellement qu'on facilite tuer le monde. Pour chier son criminel notoire, que tout le policier d'Elma compte ça m'a parlé. Mais il pas fait travail. Son policier di m'a dit que le pas m'a ça m'a parlé à est son bluffeur. gen yon aksyon te pase msye yon ete nan bif at plizye lot mafya parel, yon msote cite non ka de site soley kote msye tuyon ti joun site soley depi le sa yon maken msye apve msye, e se sa te fe, mwen di si gen anket kap mene, polisye tap organize ki se met dinastiya ki se bebi msye dwe gen bon anket ki souli paske sou konen pou chi sonen ki chonan nivo sa ou pa ka ankoraje msye ale site soley aloske pou chi mande al cheshe konen Qui relation M. Développe avec Iso, par exemple Allez, je connais. Allez, je connais. Et d'ailleurs, Jean, je ne mourions. Gagne yon yon confusion. tendez oui. genyon konfuzyon ki mette la, pou ki sa konfuzyon a mette? 1. Mâchin msie o jeni zon son api, alòs ke, kadaf msie o tajon ni kler sin 12. Imaginè, lò di son api zon sa kontrole pa msie Matias yo, paske Tyson pa la ankon, zon sa kontrole pa msie Matias. Me lò di kler sin 12, zon sa li kontrole pa chè mechans. Fòm fòm travè nan de <t> CPJ vrewi. Eske nou komprenn gèm nan? 1, 2, Non, Lo di zon son api 3 men, zon sa aktuelman li kontrole par M. Ma, Mathias Yonabouston si apre l'assasinat de Tyson, Tyson ki te yon supporter de Chemechan, aktuelman Chemechan vin pas zami Mathias, nou ba rempren ni chak ap pase la, ha? aloske kote negyo tal faktivite a, zon sa nan sant, Chemechan kontrole an ba, men lot negyo, nan site a, yo kontrolon pati. Kounia alm al, al investige ki es nan de kan yo ki pi proche bebi. Chemechan ou bien Mathias? Suive mon regard. Kounia an gade avek l'assasina de Tyson, vine gen an form de divizyon ki rive nan, G, nan G9, e divizyon an li ale jiska Mathias ak Chemechan ki vine paralèz an kon. Le seble fè ke Pouchi, msye son aksyonè, msye pat Jean Monnet ki te kle, en pil moun del makon sa me yo pel yo pap denonsel, msye tenan bi Avec yon équipe nègre Parmi yo on certain big, qui se ti moun Delma 43. Monsieur était habité dans 34 l'avant. avant. En pile, moun parle de Monsieur, yon action terrivée. Est-ce que nous songez, le t'es gagne Une manifestation problème gaz? Pendant Ariel Dans là sous Delma 34 là, côté Monsieur te tiré yon ti élément. Nous songez de ce ça, plusieurs motos te boule, kaïmoun te boulé etc. en pile panique, problème gaz là. Le la police te venue débarquer à l'époque, Monsieur était n'a nan mitan nèg en bar. Mais pas oublie nèg sa dans zone et c'est même bah ça t'a privé dans l'ouïe de Saline. qui vient à cause l'un mort policier garbie fra. même sous la police font intervention goner qui ma mais gon paquet de soldats qui a été écoutez la société Eh ben n'est-ce toujours à veiller pour tu ou bien pour responsable pour bouche club monsieur en face big il a fait l'autre menace il a fait l'autre menace qui donc n'importe côté il y a une croix à clop Nèpot mouman donè, big seman te souvil Lè gen pou lè limine Poutchi, nèpot kote l'kwazi ak li Ekoute la sosyete, ta semblè ke samdi maten Bonnè go te konè, atis la lout bowa E se Poutchi te suppose akompanyel Ta semblè gen montè yon plan pou yo eten souf Poutchi Eske misyo mouri, mpa konfime za Mais, il y a un monde qui dit, monsieur, t'as tombé. Cependant, Club-là, il y a un monde qui dit, il toujours l'ouvrir. Il y a un monde qui dit, il faut toujours l'ouvrir. Il y a des amis qui dit, toujours l'ouvrir. Il a fonctionné. Mais, il y a dit, t'as semblé, c'est le manager qui continue à ouvrir. Il a fonctionné. Mais, quand même, parce que si monsieur, Tamouri mouru, le manager, comme si, confirmer ça, ou bien, il pas qu'on est, ou bien, il y a un petit bagage qu'il connaît. Parce que si monsieur, Tamouri c'est sûr que le Club-là, pas t'as supposé fonctionner. Mais, le Club-là m'apprend que le t'as fonctionné. Cependant, il y a un policier m'balaval qui dit non, club-là pas fonctionné. Bon, de toute façon. Fonctionné ou pas, club-là, il dans Delma 40A. Cependant, est-ce que Pucci, monsieur, mourit? Il y a un qui dit le y a qui dit non, monsieur, habitué à faire coup impliqué dans des dossiers, puis à le font en après ça, retourner. Qui donc nous pas connaît, parce que nous pas image dans les cadavres, monsieur. Mais, information que nous joignent, c'est derrière Pucci, parce que, t'as semblé, c'est dans machine Pucci, que, l'atelier donc c'est derrière pour que qu'il va aller au vide bal, sous Monsieur ou bien sous moun qui était dans la machine, pensant que c'est pour Si Monsieur était là, qu'on elle prend, qu'on si le part la baronnet. Et malheureusement, si jeune Sayo, parce que pas seulement à sa fraîche qui tombait, gagné deux autres jeunes, au moins gagné une jeune fille tout qui tombait, qui te qui a, qui une belle jeune fille non li Eh bien la société attaque là, Il était ciblé... comme criminel vagabond a, et malheureusement, jeune Sayo al prend dans un parce que était mal accompagné. Est-ce que Poutine mourit? Je ne pas confirmé, mais attaque la pâte ciblée à Tissio c'est Poutine. Et malheureusement, Yovine lagué cadavre là, la, selon toute dernière information que vous partagez. Et j'en ai sous écran, l'écran, c'est côté une trace. Zo so, Atislan et jeune Sali même libéral confirmé que les joueurs ont on parti au on Chen qui était dans quoi Ou au Rad qui s'est rad Atislan t'es dans jouant donc Azap fraîche Monsieur tombé Monsieur allé et Monsieur pas mouri parce que il t'es parti derrière c'est parce que t'es accompagné en criminel donc c'est criminel cap tenté manger criminel et malheureusement Monsieur t'es mal accompagné il y a plusieurs jeunes qui victimes. Le soin dans tout ça. Tendez bien Leçon en dans tout ça. Gombaga que m'vle que nous comprenons. Écoutez la société. C'est pas parce que sous pas qu'on est tel, pas courir pour te bourrer sous lit, parce que até a piégé. Si m' t'es des à sa fraîche, mon cher, qui est-ce qui vient chez chaud là? Et pas choupi, pouti, Pouchi, Pouchi, Pouchi. pas parti à Monsieur, parce que Monsieur, son est qui chaud. On est comme si on est qui chaud. Qu'il comme si. Même on au côté, arrive à boire dans un restaurant en bas, qu'il n'a pas d'venir lever qui tel. Son conseil que m'bag. Gien koto rive ou chita ou aboué no espace. Flo du t'en es bien. Gien koto arrive, et pou oué no espace ou aboué la Et puis l'orgado oué gen. Gien de moun ki vini. Ou pas besoin de parler en pile non. Juste lever, pren paquet ou aller. comme commencer boué, fin boué, payé et puis allez dire. Non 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 non, on prochaine fois parce que là il pas là hein eh, comment madame ça ça va craber ça va pas craber là il pas là donc pousser son nez qui chaud quel que soit nègre te croisa ou tu t'a fait tu as fait balbouler parce que attention ça arrive tout le temps l'a fait zac attendre que monde qui victime dans gagne famille gagne proche ça veut dire même si on gagne un tel pas pas faire revanche mais gagne dans famille qui cap dire pas quitter ça passer et me dit dossier pour tuer a commencé, depuis le monsieur était un jeune qui sort ici c'est depuis le savent chercher monsieur. Mais son aigle, la police, toujours fait couverture pour lui, pour protéger monsieur. Et ça fait grand pile monde qui pensait monsieur, c'est policier lié. sont son criminel notoire que tout le monde marron est. Sous mon aigle, parle d'il, pas parle, lui peut, parce que a été et Mais son vérité. Donc, à sa fraîche, monsieur tombé, c'est parce que tu es mal accompagné. Bon, moi, même t'es, j'en fais Isaïe là, papa. T'as de Tade byen, gineg la, bè m pou blag Mbap jèm chida m gout avè ou non An kom si ou panse la m bral a iti ou bien m ne pot kote mye la Ou panse m bral chida m gout a André Michel Ooooooo oh, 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 oh. André Michel sonè ki shonan be yalye ou Shonan ki sens Li bay pepl amato Ffff